Kòman nou ye tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la, si ou fèk tonbe sou videyo nou yo pa ezite abòne kounya, kite yon kòmantè, kraze bouton like la. Epi aktive klòch notifikasyon paske m toujou fè videyo de tanzantan sou atis yo m konnen kap enterese w. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de Kodak Black ansanm avèk Jack Boy, sanble nèg yo gen pwoblèm nan moman, selon polemik nou wè yap fè sou Instagram lan nan moman, apre sa yon news sou 6 9 ki fè anpil fanatik li wont avan yè swa. Ret gade tout videyo sa, m pral ba nou tout detay. Kèk nan nou ka konnen depi kèk jou Kodak ansanm avèk Jack Boy nèg yo pa twò alèz men pou byen di w nou pa konn kisa nèg yo genyen. Men lè Kodak te nan prizon an, Jack Boy pat janm al wè l, ni rele l, ebyen ta sanble se sa ki vin koz deziyon an antre nèg yo. Ebyen yè te gon pale anpil antre nèg yo. Jan n konnen an Jack Boy siyen avèk Kodak, Kodak te fè yon pòs kote l te di mwen resi fè yon milyon avèk Jack Boy menm si sa pran anpil tan, men biznis la dwe toujou ret anlè. Jack Boy li menm sanble pat kontan sa Kodak di a, misye reponn sou story Instagram li avèk yon mizik Kevin Gate ki di. Pou m mete nèg yo nan antrepriz mwen an, fò m fikse yon randevou nan yon tribinal. Mwen dwe rele avoka m. Se konsa sa fèt. E misye te kontinye pou l te di, yo gen dwa sou tout non m epi yo vle on milyon. Labèl sa t ap ri m. Mwen peye tèt mwen. Apre repons sa Jack Boy te bay la, Kodak te fè konnen nan yon pòs li p ap siyen lòt rapè ankò paske nèg sa yo twò engra. Ebyen jodi a Kodak te poste yon videyo kote li sou yon yatch, l ap lage lajan nan lanmè a, Fòs kòb sa se te 100 000 dola. Mwen menm pèsonèlman, m pa konn sa k ap pase nèg yo, men gen fanatik ki di se bòz pou nèg yo ka al soti yon mizik ansanm, e genyen tou ki di se yon bagay reyèl k ap fèt la. Ann pase nan lòt news la byen rapid. Dimanch ki pase a, 6 9 te gen yon konsè pou l te jwe Texas, li te anonse sa sou Instagram li, ebyen pandan 6 9 nan konsè a, a la dènye minit, 6 9 kanpe konsè a. Rezon an, 6 9 fè konnen li te gen kontra 250 000 dola ak pwomotè a, lè l rive yo lonje 70 000 dola ba li an likid. Poutan, kondisyon an se te 250 000 dola pou yo te ba li, menm avan pwogram lan te kòmanse. 6 9 di li remèt yo 70 000 dola epi l pran machin li l ale san l pa jwe. Men daprè enfòmasyon TMZ bay, moun yo la depi a 3 zè nan aprèmidi, yo rete pou jiska 10 zè nan aswè, se lapolis ki vin fè yo ale. E gen nan moun sa yo ki te achte tikè pou plas devan a 500 dola, E gen lòt moun ki te achte tikè plas VIP pou 3000 dola, men malerezman 6 9 pa t jwe. Gen anpil fanatik ki fache, yo di 6 9 pa gen respè pou figi yo e yo swete 6 9 aranje sa pou l vin refè konsè a pou yo. Nan ka sa nou pa konnen si y ap remèt tout moun kòb yo oubyen. Nou rive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou, abòne kounya si ou poko fè sa, bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l avèk zanmi w, kite opinyon w nan yon kòmantè, randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw baw.